Salut à tous, fans inconditionnels de Tendance Haïti. Se avèk anpil plezi ke m ap antre lakay ou pou mwen prezante w dizyèm epizòd seri podcast videyo nou yo. M ap raple w ke Tendance Haïti se yon emisyon ki fèt pou tout dansè an jeneral, men patikilyèman premyè jenerasyon dansè ak dansez dans sosyal ou ballroom an Ayiti. Dizyèm epizòd sa a pa t ap posib san ou. Mèsi pou chak grenn like, mèsi pou chak fwa ke ou pataje videyo nou yo, e a chak fwa ou kite yon ti kòmantè. Mèsi pou konsèy ak kritik ou yo, e sitou, men vrèman, mèsi pou tan ou ke w akòde nou pou kapab gade videyo nou yo, malgre dire yo. Mwen konnen ke w fè anpil sakrifis pou swiv emisyon sa a, mwen trè rekonesan, e mwen p ap janm sispann di w mèsi pou sipò w, pasyans ou ak fidelite w. Non pa m se Emmanuel Casséus e mwen fyè pou m prezante w epizòd sa a, e fyète a ankò pli grand pou gwosè envite sa a ke mwen pote pou ou a, e se yon akonplisman pou tout dansè ballroom ayisyen an jeneral. Kite m di w ke epizòd sa a li toutafè espesyal paske li diferan de tout lòt yo nan plizyè aspè, ikonpri nan dire a, paske à tout seigneur tout honneur, pa vre? N ap tounen. Bonjour, bonsoir à tous. Et Emmanuel, et je sais que tu ne t'y attendais pas. Et mwen menm jodi a, e Rodrigue, mwen vle pran e plezi, ok, pou m prezante nou e gran gason sa ke e ki pral pase nan emisyon an, e m konnen ke li pa t atann li aske m t ap fè sa, e ou menm ou pa t atann ou aske m t ap fè sa, mwen vle fè yon ti kout prezantasyon de e mesye sa a ki rele Harry Polycarp, yon nèg ke m renmen anpil, e paske m konnen dans sa modestie, li gen dwa pa prezante tèt li kòm sa dwa. Ok pou nou menm kap gade la si nou pat okouran Harry se yon ansyen chanpyon Fred Astaire Ozetazini ki te ka fè yon karyè mèveye ok Ozetazini men ki deside retounen an Ayiti vin pote pou nou e jounen jodi a sa yo rele ballroom dancing ok e map di nou ke anpil nan nou kap briye Ozetazini e an Ayiti se gras a mesye sa ki rele Harry Polycarp paske e ann imajine nou ke li pat tounen an Ayiti pou l te vin ban nou ballroom dancing nan e natirèlman nou tap tankou yon Jamayik kounye a tankou yon Panama, tankou yon Sendomeng, tout kote sa nou wè map site la yo pa genyen ok eritaj sa ke nou genyen an Ayiti ki se ballroom dancing ok donk Harry se yon ansyen chanpyon Fred Astaire e li son chanpyon nan kè nou, yo rele l papa dans lan an Ayiti li fasil de prezantasyon men e mwen menm mwen te vle fè sa paske premyèman m te vle fè tout moun kap gade videyo sa konprann ke e se youn nan nèg ki merite pa yon kouwòn, se yon nèg ki merite yon menm yon twofe, twofe pa sifi e se yon nèg ke nou ta sipoze mete nan Hall of Fame e dans lan an Ayiti. Harry, ou merite pou nou genyen e yon mize, nan mize sa pou nou ta genyen bust ou. Ok, nou wè mo m ap chèche a ke m pa ka jwenn nan. Ok, fòk nou ta gen bust Harry Polycarp lè nou rantre pou nou ka di a na nèg sa se Harry Polycarp nou genyen la, nou genyen e bust. Bon, premyèman, pwobableman pandan ke m ap pale la m ka jwenn mo a, m ka retounen sou li. E monchè, mwen menm gon anekdòt, ok, m ap pale an konesans de koz, gon anekdòt ke m toujou rakonte, ke kisa Harry Polycarp fè pou mwen an patikilye, m pa ka pale pou lòt nèg. E mwen menm se te yon pwofesè matematik an Ayiti, e dans se pa t sa ki te priyorite pou mwen lè m te Ayiti. Lè m rive Ozetazini, etan done ke m pa gen papye pou m travay, se lè sa a mwen pran dans lan o serye. Donk sa vle di ke si pa t gen Harry ki pou te pote dans lan, pou m te genyen dans lan kòm cheval de batay, m se yon nèg ki te ka, ok, retounen an Ayiti, m pa t ap gen chans gen karyè sa ke m genyen Ozetazini pou le moman. Donk an kèlke sòt, m toujou di sa, Harry a sauvé ma vie, ok, paske gras a Harry, mwen te genyen yon pwofesyon ke m pa t menm bay valè menm lè m te an Ayiti, ok, ki pèmèt ke mwen kontinye isit Ozetazini. Gen anpil nan nou k ap briye Ozetazini, se gras a Harry. E Harry, m ap di w mèsi nan non yo. Ok, ok, mo m t ap chèche a se yon stati, ou se yon nèg ki merite yon stati, e m panse ke tout lè fwa ke nou gen yon mize ki genyen, ki pou dans an jeneral, fòk nou gen yon stati w ki, ok, la menm nan edifis la, lè nou antre pou yo wè nèg sa a ki chanje lavi yon pakèt nan nou, k ap briye Ozetazini la. Ban m ba w kèk egzanp, Emmanuel Pierre Antoine, champion du monde, ki gen yon gwo studio la a Manhattan, ansyen elèv Harry, se gras a Harry ki fè l genyen l. Martin Bartol Fils, m ap site kèk non ki gon gwo studio, youn nan pi gwo studio atravè lemond, California, ansyen elèv Harry, se gras a Harry, ok, m ap retire tèt mwen, mwen menm ki nan studio pa m la pandan m ap pale avè w la la, ansyen elèv Harry, se gras a Harry, m gen Ricardo Sopin, ki gon gwo studio Connecticut, ansyen elèv Harry, gras a Harry, nou gen Jean Michel Hérold, ki gon gwo studio New Jersey, ansyen elèv Harry, gras a Harry. Nou gen Guy Muzac ki gen studio l Canada, ansyen elèv Harry, gras a Harry. Nou rann nou kont si m ta kontinye site, nou gen de nèg ki fè anpil nan dans lan, m ap site Valner Saint Juillet ki aktyèlman an Ayiti, ki se youn nan pilye nan dans lan an Ayiti, ansyen elèv Harry, gras a Harry. Harry, M ap kanpe la, paske si m ta kontinye site, gen yon pakèt lòt nèg ankò k ap briye atravè lemond, se d'une manière ou d'une autre gras a ou menm ki te pote dans lan pou nou. N ap di w mèsi, mèsi, nou p ap janm sispann di w ke nou renmen w, e rèv ou ki se te epanwisman dans lan an Ayiti p ap mouri. Ok wap jwenn de nèg tankou m kap toujou kontinye travay la nou konnen ke se pa fasil men nou pwomèt ou e to ou ta nap genyen yon konpetisyon nasyonal ki se Haiti Open la koup Harry Policar konpetisyon sa sipoze pote non e byen Menm lè apre ke ou fin mouri ou pa la ankò fòk non sa kontinye site lè yon moun chanpyon nasyonal Dayiti li ranpòte la koup Harry Policar ok m konnen ke ou pral pale avèk moun yo ok ou pral ba yo yon pakèt detay men m ta swete ke emisyon sa li yon ti jan diferan de lòt emisyon yo. M ta swete ke Emmanuel poze w plis kesyon ke dòdinè, kote ke ou ta ka pataje vizyon ankò yon fwa nou menm, kote ke ou ta ka di nou kisa w ta swete. Mwen konnen l deja. N ap kontinye travay pou nou achemine l. Men, lè l soti nan bouch ou, l ap rete, ok, e sou lèzond, l ap rete. Ok nan repètwa kote ke chak lè yo gade videyo sa a yap di ah men ki rèv Harry Policar genyen, te genyen e rèv sa a pa dwe mouri nap kontinye l. Merci Harry, nous vous aimons tous, map di w mèsi nan non nou tout ki akonpli yon pakèt nan dans lan a letranje e an Ayiti e mèsi, mèsi, mèsi Harry. Medam, mesye, jodi a, nou gen privilèj pou nou resevwa mesye Harry Policar, byen ke li pa vle ke m rele l mesye. Li pa vle m rele l mesye, men m panse ke o kou de entèvyou a, n ap finalman konprann poukisa li pa vle m rele l mesye a. Harry, bonswa, kòman w ye? Bonswa, enben n ap boule avè yo. Yon peyi difisil, men n ap boule kanmenm. Exactement. Donk, Harry, jan ke nou toujou di li nan emisyon an, se ou menm ki pral genyen pou ou, anfèt, prezante tèt ou pou piblik Tandans Ayiti a. Donk, paske genyen yon pawòl ki di, travay ou toujou pi byen fèt lè se. ou menm ki fè l. Sa se yon pawòl ke m di tout moun nèt k ap pase nan emisyon an. E donk, Harry, ou genyen le swen pou ou prezante tèt ou e pou piblik Tandans Ayiti a. Mèsi bokou, Manno. M remèsye w doubleman dèske w envite m e pou m ka vin di de twa ti pawòl la sou vi mwen e sou sa m te gen entansyon fè nan peyi a ke m pa rive fè. Super. Bon. M rele Harry Polycarpe. Mwen fèt an 1940 e de papa m avèk manman mwen nan vil Okay. Nou se yon fanmi de 7 anfan, donk 3 fi e 4 gason. Mwen m se dezyèm nan foune a. A laj de 6 an, papa m t ap travay labank, donk li transfere Port-de-Paix. C'est ainsi que, apre Port-de-Paix, nou fè Senmak, apre Senmak, Gonayiv, apre sa, n al Jeremi, nou al Okap. Donk, se yon fason pou m di w ke m fè pratikman tout peyi a. E donk, m gen zanmi prèske tout kote nan peyi a. E mwen fini etid mwen Pòtoprens. M fè kèk tan, m te vle pati, paske m gen yon ti frè m ki te pati al o Meksik, donk m te vle al o Meksik pou aprann yon bagay, men il se trouve ke gen yon zanmi papa mwen ki di, o, pitit gason sa a, la, l p ap fè anyen, voye l lakay mwen. Se te yon tan Clément Joseph Charles, Donk, se konsa m al kay Clément Joseph Charles, ki fè ke, finalman, rèv mwen pou m t al o Meksik la pa reyalize. Donk, apre 2 zan ou 3 zan konsa, mwen deside m pral Ozetazini. Donk, m te deja an kontak ak Nicole, avèk ki m vin fè dans lan, e ki te Ozetazini, rele m, li di m, l ap vin pase vakans ann Ayiti, èske sa ta enterese m ke m mennen l soti? Epi m di l, bon, vin ak wòb maryaj ou, n ap tou marye. Epi se konsa, m marye avè li, e avèk li, mwen gen 2 fi, Tatiana e Carla. E bon, m vin fè yon twazyèm fi, epi m chèche jiskaske m jwenn gason an, yon dènye ti gason ki gen 4 an. Li fèk gen 4 an. Donk, pasaj mwen New York, lè m vin pati m al New York, mwen etidye, e m t al nan kolèj, men se pa sa m te renmen. Epi m vin jwenn sa m renmen an, m a esplike w sa m renmen an apre. Trè byen. Ok. Trè byen. E, donk, kounya, Harry, e nou pral pase nan premyè kesyon an, ki se, depi ki lè ou kòmanse danse? Ok? Depi ki lè ou kòmanse danse e ki jan ou te fè fè konesans ak dans sosyal ou ballroom nan zòn kote ou t ap viv la? Ok. Fò m di w ke m toujou renmen danse. Paske Port-de-Paix, se la m te pase an premye. M sonje yo te envite papa m a yon fèt. Epi, y ap prepare yo pou y al nan fèt la. Epi m di yo mennen mwen. Yo di m non, se yon fèt danse, ou pa konn danse. Mwen di wi, m konn danse. Epi yo di m, enben, si w danse, ou danse byen, n ap mennen w nan fèt la. Byen antandi, m te gen gran sè m nan ki te renmen danse tou, epi mwen ranmase li, epi m kòmanse danse. Epi kòm de fèt, yo mennen m nan fèt la pou 10 minit, epi yo mennen m tounen lakay mwen. Men ki dans li te ye? Ah, konpa. Ok, ok. Konpa. Mentnan, dezyèm rapò m vin gen nan dans lan, se lè m vin pi gran kounye a. M te lekòl kay Roger Anglade. Lè kay Roger Anglade, yo te rele m le petit Polycarpe qui danse bien. Alò, m potko janm aprann danse. Waw! Epi, kounye a, lè mwen rive kay Anglade, m wè tout moun ap eseye danse menm jan avèk mwen. Mwen di, non, bagay sa a, m bouke avèk bagay sa a, fò m fè yon jan. Epi, lè m rive Ozetazini, m di, fò m al nan lekòl de dans. Men m pa janm, ou konnen, lè w fèk rive, madanm mwen ansent, pwoblèm adwat, m pa janm panse a sa. Men lè m kite Ayiti, m te di m p ap janm tounen ann Ayiti ankò, paske se te sou Divalye, anpil pwoblèm. Men erezman, 5 an apre, granmè mwen ki te renmen m anpil, li vin malad, epi l di anvan l mouri, li ta renmen wè avè m. Epi, m pati, m al fè yon wikenn avè li. Lè m rive, m wè se nan yon paradi m tonbe. Epi m di, a, rien à faire, fò m tounen nan peyi sa a. Epi depi menm semèn ke m tounen New York la, m ap chèche yon faktori ki pou mennen m ann Ayiti. Men, tout faktori yo te deja fin pran. Lè m wè m pa kapab menm, m di, m reziyen mwen. Bon, avan m reziyen m, m al fè karate. M di omwen karate a, m ap kab degaje m avè l ann Ayiti. Men, pandan m ap fè karate a, apre 7 mwa konsa, m vin aprann ke ann Ayiti, depi w fè karate, y ap arete w. Donk, m oblije sispann karate a. Epi, m ap reflechi, m pa ka wè anyen. Epi yon swa, m ap sot travay, m ap pase nan Manhattan, epi m tande yon mizik panyòl. M di, sa sa ye la? Epi lè m fè yon ti bak, m gade, epi m wè yon bann moun ap danse. Epi m antre, m al gade. Ou konnen, antre m antre. Moun, pwofesè vin jwenn mwen, kòman w ta renmen aprann danse, bagay konsa. Oubyen si m pa t enterese pran leson, bagay konsa. Epi yo di m ke gen 3 zè gratis, etsetera, etsetera. Nan kè m mwen di, men bagay pa m nan. Men lè m ap gade moun yo danse, epi m di, oh, oh, m pral kale piti sa yo. Paske, jan m wè y ap danse la, yo poko prèt pou konn danse. Epi m rive lakay mwen, m di madanm mwen, bon, mwen jwenn sekrè a pou n al Ayiti. Li di m sa, m di nou pral aprann danse, an 3 mwa, n ap kite New York, nou pral antre ann Ayiti. Epi li di m, ah, m pa An 3 mwa? Wi, ou konnen, Ayisyen, kòm bon Ayisyen, tout bagay fasil pou nou. Epi l di, ah, m pa avè w. Ou deja konn danse deja. Tout medam yo bezwen danse avè w, lè m soti avè w, m pa ka jwenn ou pou m danse. Si w al aprann danse, menm kounye a m pèdi w. Epi m di l, bon, si w pa vle, pwoblèm pa w, mwen, se konsa m ap tounen Ayiti. Epi m fè yon semèn m ap pran leson pou kò m. Epi nan vandredi, mwen di, men bon, ann al nan pratik la, al gade. Lè l vin nan pratik la, epi l wè kijan sa ye, epi li di m, oke, l aksepte. Epi c'est ainsi que nou pase 3 zan ka Fred Astaire olye de 3 mwa. E mwen, m soti chanpyon de toutes les écoles Fred Astaire. Epi 6 mwa apre, m soti chanpyon de toutes les écoles des États-Unis et du Canada. Trè byen. Men ane ke ou te rantre la, se ki dat ane l te ye? Ane ou te rantre nan lekòl sa a? An 73. 73. An 73. Epi, m kite, m fini an 75. Donk, m antre an Ayiti an 75. Ok. Epi ou ouvè enstiti a? Wi, mwen ouvri enstiti a e 3 mwa apre, m bay premye show ki te gen yon siksè ekstraòdinè. Men lè m antre an Ayiti, mwen te genyen yon pwofesè ke te rele Dagmar Hervel, ki te tèlman twouve nou gen aptitid, li di ke li ta renmen ke n al pi lwen. Mwen di l, bon, m oblije tounen Ayiti, se pou sa m te vin aprann danse. Èske l ta aksepte tanzantan rantre ann Ayiti, kòmsa li ta ka ban nou un petit peu plus pou n te ka al nan konpetisyon entènasyonal? Epi l dakò. Okontrè, l antre ann Ayiti avè nou, m fè l vizite Ayiti, etsetera. L te byen kontan. Men esperans nou pa t fin sa, paske o debi, m te gen 5 elèv sèlman, alòske m konprann elèv ta pral kouvri m. Epi, bon, se ofiramezi ke sa vin ap mache. Epi, gen yon zanmi ki di m konsa ke, a, monchè, daprè sa w di m la a, w ap bezwen yon bon ti kòb pou ta fè Dagmar antre. Kòm mwen byen a Jean Claude Duvalier, m pral mande Jean Claude Duvalier si sa enterese l. Epi, Jean Claude aksepte resevwa nou, epi m pale avèk li, mwen di l, vwala, vwala, sa n ta renmen fè. Epi l di m konsa ke, oke, nou mèt pale avèk Dagmar, lè l ap okipe l de tous les frais de Dagmar. Bon, antretan, kòm se gen ti pwoblèm nan peyi a, epi bon, Dagmar Minter rantre, epi sa tonbe. Men kanmenm, kòm mwen te vle fè entènasyonal, se stil ameriken sèlman m te fè, mwen antre Ozetazini, mwen fè 3 mwa ap aprann stil entènasyonal. E pou lòt rezon m te vle aprann stil entènasyonal la, se paske stil ameriken an, yo pa ba w okenn materyèl pou w travay lakay ou. Tandiske stil entènasyonal la, yo ba w liv, yo ba w CD, yo ba w tout kalite bagay. Kòmsi pli apwofondi alò. Wi, se sa. Donk, konsa, m pa ta oblije chak 2, 3 mwa rantre Ozetazini al rafrechi mwen. Donk, konsa, mwen travay lakay mwen. Ay! Bon, wè li, se, m pa t janm, m pa t, alò, nan tout moun ki ap pale de Harry, yo pa t janm mansyone, alò mwen menm, m pa konn si se mwen ki pa t tande l, men m pa t janm konnen ke Harry te pran stil entènasyonal tou. M te panse ke se sèlman stil ameriken ke Harry te pran, m pa t janm panse ke l te fè stil entènasyonal tou. Donk, entèvyou sa a, li eklere lantèn mwen e lantèn e piblik Tandans Ayiti a ki petèt te pa t konnen sa tou. So, m panse kounye a, yo plizoumwen yo konnen ke Harry Polycarpe pa t sèlman fè stil entènasyonal, li te fè tou de. Li te fè ni entènasyonal, li te fè ni stil ameriken e ni stil entènasyonal tou. Donk, sa, m panse ke li trè enpòtan pou piblik la te konnen. Kounye a, Harry, pale nou un peu de parcours la. Parcours Harry depi lè, sa èske m ka di? Alò, m pa konnen si m ka pran depi lè ou antre nan Fred Astaire, oubyen m ap pran depi lè ou ouvè lekòl la. E, paske pou mwen se de bagay diferan. Ok, m ap pran depi lè Harry Polycarpe ouvè, depi lè ou ouvè lekòl la. Ok? Wi. Depi an 75, depi lè ou ouvè lekòl Enstiti de Polycarpe Institut de Danse International. Polycarpe Institut de Danse International. E a kounya. Ok? Pale nou de pakou la. Kòman pakou la te ye depi lè ou ouvè lekòl la a kounya? Kòman sa ye? Bon, kòm mwen te di w toutalè a, o debi, se te ase difisil. Lè m vin fè show a kounye a, an desanm, bon, plis moun kòmanse vini, epi au fur et à mesure, m kòmanse ap degaje m ase byen. Trè byen. Mentenan, lè ti pwoblèm kòmanse enstale yo nan peyi a, li vin yon ti jan difisil pou ke mwen kapab danse regilyèman. Donk, sa m fè, mwen chèche plizyè pwofesè, ke a se moman la m te rive gen 10 pwofesè, epi mwen kòmanse bay plizyè klas. M te bay twa klas an menm tan. E se ensi ke m te gen Valner, m te gen, kòman yo rele misye ankò? Le champion du monde, notre champion du monde. Ou vle pale de Emmanuel Pierre-Antoine? Emmanuel Pierre-Antoine. Super. E, donk, ki te kòm pwofesè. Epi, a un certain moment, Emmanuel vin kite mwen, epi l al ouvri lekòl pa l. E sa te yon chòk pou mwen, paske lè l kite m, tou le kat lòt ti mesye, m te gen 10 pwofesè alepòk, tout mesye yo kite m, se medam yo, m te gen senk fi, se medam yo sèlman ki rete avèk mwen. Men, tout kou ke yo te fè yo, m fè yo, m chanje un petit peu, epi m rive degaje m ase byen. Men, Trè byen. Jis avan, se premye chòk, se Trè byen. Jis avan, jis avan, bon, m bezwen yon ti jan aksantye bagay yo. Alò, pwofesè sa yo, se yo menm ki fòme yo tou. Ou fòme yo, jiskaske yo vin pwofesè. Wi. Ok. M te vle fè, ann ale. Mèt kontinye. Wi. Men ki jan m fòme yo? Pa egzanp, yo vin lakay mwen, vin pran, vin aprann. Epi m wè yo gen aptitid, epi m di yo, bon, ou konnen apati de jodi nou pa bezwen peye ankò, n ap vin chak jou, epi lè n rive yon sèten nivo, lè sa a, m a anplwaye nou kòm pwofesè. E kòm de fèt, se sa m fè avèk Emmanuel, se sa m fè avèk Valner, etsetera. Men, kòm mwen di w, sa a été un choc pour moi ke bagay la pase konsa. Mentnan, poukisa sa pase konsa? Se paske m vini rann mwen kont ke pandan, alò, kòm m te gen 10 pwofesè, tout, m pa te vle tout travay an menm tan. Pa egzanp, le wikenn, m voye 2 moun ale, al fè wikenn deyò, piske gen k marye, gen ki mennaj yo. Epi, mwen menm tou, mwen genyen 2 wikenn ke m pa vin lekòl la ditou. Donk, se sa, gen defwa m konn al Sendomeng, gen defwa m konn ret ann Ayiti. Trè byen. Men, lè m vin tounen, donk, youn nan elèv mwen yo ki di m, Harry, fè atansyon, lè w pa la, gen moun k ap bay kou nan lekòl la san w pa konnen. Epi m di, bon, m pa kwè yon bagay konsa ka fèt. Epi lè m chèche gade, m wè vrèman ke gen yon pwofesè ki, tanzantan, menm si m la, wi, pa egzanp, m fin travay a 8 è le vandredi, epi m ale, epi m kite yo la ap bay blag, epi m aprann ke de 8 è edmi a 9 è edmi, gon kou k bay. Le maten, lè m pa travay, gen kou k ap bay. Donk, lè m vin wè sa, m rele pwofesè yo, mwen di yo, se pa posib, bagay konsa. Epi, se konsa yo fache, yo kite m. Donk, kounye a, men Valner pa t ko ap travay lè sa. Lè sa, m vin pran Valner, epi de ou twa lòt. E depi lè sa, olye m gen 10 pwofesè, m eseye gen mwens ke posib. M kontinye kenbe medam yo. Epi, sibitman, tanzantan, chak fwa yon elèv rive yon sèten nivo, li kite m, l ale. Li kite m, l ale. L al ouvri lekòl li. Donk, sa te kòmanse dekouraje m. Mwen di, bon, pral gen yon bann lekòl e ki pwofesè yo pa genyen, pa kab ansenye kòm il fo. Donk, finalman, mwen di, fò m chèche yon solisyon a pwoblèm sa a. Trè byen. Men, m pa janm rive gen solisyon an jiska se jou. Paske, depi elèv la rive yon nivo, li pral bay kou, e bon, gen youn nan pwofesè m yo, sa se te yon fi ki pati ak tout klas li a. Oh! Li pati ak tout klas la. Li te pran kou, yo te pran kou yon fwa pa semèn. E li ofri yo 2 zè pa semèn pou mwatye pri ke yo te peye m. Donk, tout klas la, tout klas la al jwenn li. E bon, bagay sa fin tiye m nèt, mwen di, ah, se pa posib, paske moun nan pa janm rive gon nivo, epi l al ouvri lekòl li. Donk, gon bann ti lekòl ki vin ap ouvri, alò ke yo pa gen nivo pou yo pwofese. Men sa k vin tiye m nèt kounye a, se ke lè m fèk rive ann Ayiti, te gen, j'étais le seul. Donk, mwen rankontre, men te gen plizyè lekòl djaz, lekòl sa yo, m al vizite yo, epi mwen di yo si sa pa ta enterese yo ke nou fòme yon asosyasyon. Premye moun m te wè se Madan Bazin. Madan Bazin di se yon trè bòn ide, epi li ede mwen, bon, nou reyini tout moun, sòf de lekòl yo pa t vini. Donk, daprè sa yo di, se te, tout se fi yo te ye, e se te mwen sèl gason, se mwen ki vin ak ide a. Donk, yo twouve se nòmal pou se mwen prezidan asosyasyon an, byenke sa pa t enterese m vin prezidan asosyasyon an. Men, malgre tou, gen de ladan yo pa t antann ke se mwen pwofesè asosyasyon, yo pa rantre nan asosyasyon. Donk, nou te fè de bèl bagay, fè rantre pwofesè, e fè de seminè, ata nou te gen elèv ki soti Sendomeng. Nou te gen kat elèv gason ki soti Sendomeng vini nan, paske Madan Bazin te gen kontak avèk pwofesè Sendomeng, donk, klasik, donk yo vini. Nou fè yon premye, nou fè yon dezyèm, tou le de trè byen mache. Men, blòk pwoblèm nan peyi a. Donk, asosyasyon sa a tonbe. Men, antretan, vin plen lekòl, ballroom, mwen di, bon, m pral eseye jwenn klasik yo ankò, men m pral sitou fè l avèk elèv ballroom. Trè byen, trè byen. Donk, ak lekòl ballroom. Donk, se ensi ke m mache kay tout lekòl yo, mwen di yo ke men pwogram. M ta renmen fòme yon asosyasyon, paske apati de asosyasyon sa a, nou ta fè de pwofesè rantre regilyèman pou ban nou nivo, epi nou t ap al nan lekòl klasik yo, nou pran de pwofesè yo, nou mande mèt lekòl la pou enstitiye dans lan à l'intérieur des écoles. Donk, m eseye, m fè plizyè rankont avèk yo, etsetera, etsetera. Epi, à mon grand étonnement, lè pou m ta fè bagay sa yo, tout moun rale kò yo. Paske, gen de bagay ke m te di, pa egzanp, pou ban abitid travay ansanm, olye ke chak moun fè pratik separe, yon jou, y ap fè pratik lakay mwen, tout elèv ap vin nan pratik lakay mwen. Kòb sa a, n ap kenbe mwatye pou nou separe, lòt mwatye a, n ap mete l akote pou lè pwofesè, lè n fè pwofesè rantre oubyen si nou fè elèv pati al an konpetisyon lòt bò, pou se pa lè sa n ap pral mache ke mande adwat agoch pou yo ban nou yon ti kòb. Trè byen. Ok, donk se mwen ki kòmanse dabò, mwen fè yon sware trè byen reyisi. Yon dezyèm, m p ap bay non, yon dezyèm ki fè l reyisi. Nou fè yon twazyèm, twazyèm nan kenbe tout kòb la, li pa janm bay. Donk, otomatikman, sa kòmanse kreye pwoblèm. Epi gen ki di, bon, yo p ap ret nan bagay sa, li kraze. Malgre tou, m pa dekouraje, m vin fè yon dezyèm. Nan dezyèm nan, fwa sa m konprann mwen bon nèt. Epi, lè m fin fè reyinyon, dènye reyinyon an, tout moun dakò pou nou. Epi m rive lakay mwen, yo frape nan pòt mwen, mande m, m mande, ki moun sa a? Li di m, wi, se mwen menm. Ok, nou antre. Li di m, Ari, m pa konprann. Apa w genlè ap fè tout elèv yo al nan konpetisyon? Mwen di, men se sa lide premyè a. M di, ki sa w panse? Li di m, m panse se pou mwen ke w t ap fè asosyasyon an. M di, men pou m pa konprann kouman se pou ou m t ap fè asosyasyon. Li di, mwen pa ka voye lòt moun yo lòt bò, yo pa menm konn chita a tab, yo pa menm konn kenbe fouchèt ak kouto, etsetera. M di, se pa nan bi sa a ke m te fè asosyasyon. M fè asosyasyon yo paske m ta renmen ke tout konpetisyon gen atravè lemonn antye, gen Ayisyen parèy nou ki soti chanpyon e ki fè pale de nou an Ayiti e ki fè dans lan grandi an Ayiti. Paske si dans lan pran an Ayiti, l ap bay dè santèn e menm dè milye de travay. Paske si chak lekòl klasik yo, inivèsite, tout sa bay kou a dè pri minim, non sèlman m ap oblije gen anpil pwofesè ki pou al bay kou sa yo, piske m pa ka ale pou kò m, men sa ap mennen yon bann lòt, yon bann lòt djòb. Egzakteman, egzakteman. Egzakteman. Ba, yo pa konprann. Epi, finalman, donk, m t al nan de ou twa lekòl, m te konn bay kou la, men pou kò m, mwen pa ka fè l. Paske chak fwa m voye yon kote, yo di m ke y ap eseye mande mwens pou se yo k vin fè kou a. M di, bon, bliye sa, mwen kanpe sou sa. E se ensi ke twa ka nan rèv mwen plonje nan dlo, paske m te espere ke Ayiti ta pral relanse atravè lemonn e ke m te menm fè yon bagay pou tout kote gen konpetisyon atravè lemonn, pou premye a se yon Ayisyen. Paske m panse, mwen menm, m al kay Fred Astaire. Apre 3 zan, m sot chanpyon sou moun ki te gen 10 an y ap travay, y ap danse kay Fred Astaire. Alò ke apre 3 zan, m sot chanpyon, donk m panse ke se pa mwen sèl, m di tout Ayisyen konn danse. Answit, anpil ladan yo, yo pa gen lòt bagay pou yo fè, donk y ap gen tan pou yo pratike e rapidman, yo pral vin de as de la dans, epi lè yo pati an konpetisyon, y ap pral sote bas blan yo ke nou toujou di ki pa konn danse. Men, sou se pwen la, rèv mwen sa a pa janm reyalize. Men, Harry, mwen, m gen yon bagay m remake nan sa w ap di a la, se depi lontan bagay sa la. Oh. E bagay mwa, le mwa sa. Kòmsi se pa m ki pou pase. Kòmsi yo pa dakò pou se yon lòt moun ki pran inisyativ, toutan se pa yo k pran l. Depi se pa yo k pran l, li pa bon. Oubyen yo p ap kite l mache depi se pa yo k fè l. Donk, e, sensèman, sensèman, e, w ap di sa, li choke m. Li choke m paske m vin wè ke se yon pwoblèm ayisyen. Se pou sa nou jan nou ye la kounye a. Peyi a jan l ye la kounye a, se paske se yon mank de vizyon. Paske yo pa konprann ke a plizyè nou ka fè de gran bagay, pou kò ou pa kapab. Ou konprann? E entèvyou sa a ban m yon lòt apresyasyon tou de ansyèn jenerasyon an tou, fò m di w sa. E paske konsa m ye, kote bagay la ye, m ap mete l la. Pazavan ou menm, mwen te panse ke jenerasyon nou yo, e ke nou te sèlman danse byen, pwòp, kòmsi nou gen yon jan n al nan pratik, men ke nou gen pou n vin sou sa. Men m vin remake ke nou gen yon pwoblèm ki egziste nan ansyen jenerasyon an, petèt ke se nou menm ki enkilke yo li. Paske, di m sa w vle, yon jenerasyon se pwodui jenerasyon presedan an. Ou konprann? Sa se konsa m wè l. Paske kanmenm se nou menm ki bay nouvèl jenerasyon an. Paske se nou ki fè pitit, se nou menm ki enkilke yo, se nou ki ba yo de valè, ki bay, donk sa vle di ke gen de bagay ke y ap pwodui la, kanmenm se pwodui nou. Wi. E donk sa ke m vin konprann tou, se ke ansyèn jenerasyon li menm tou, li kontribye nan deriv sa n gen la a. Men m pa t wè sa pazavan entèvyou sa. Donk, il est vrai que se sa k fè li te enpòtan pou m te gen yon, paske m dekouvri anpil bagay e, anfen, brèf. Non. Tu as parfaitement raison, paske sa k rive, se ke lè yon moun ap aprann danse, mwen menm lakay mwen, m pa montre w danse sèlman. Mwen ba ou kijan pou konpòte w nan sosyete, kijan pou abiye w, kijan pou swen kò ou, paske gen de fwa moun nan vini, li sot travay, li vini, li pa sèvi a deyodoran epi l ap danse. Donk sa m rele l apa, m di vin m pale w, w ap danse pre pre ak yon moun. Konprann? Men, lè pa egzanp, yon moun fè 3, 4 mwa lakay ou, apre sa l al ouvri lekòl li, gen anpil bagay ke l pa gen tan, ke m pa gen tan enkilke l. Ou konprann? E pafwa, m sonje, m ap fè yon show, m pral avèk de elèv, lè sa se smoking ke m te mete, epi lè m rive kote pou n al fè show a, epi misye vin ak yon tenis, san chosèt, e olye li mete yon kravat, Alòske chemiz lan pa fèt pou mesye ak kravat. Epi m di l, m pa konprann, se pa konsa m. Oh, li pa t gen tan lave yo. Anfen, des bagay de ce genre. Des excuses. Des excuses ki vrèman pa kenbe. Paske mwen di li, w abitye wè m bay cho, w abitye wè m abiye, m abitye eksplike kouman w ka fè pou vini pou w ap danse san chosèt, pou w ap danse ak yon tenis. Ou konprann? Donk, finalman, bon, misye kounye a l konpòte li, m pa ka di w, m ase fyè de li paske plizoumwen li te koute mwen, epi li la toujou. Paske genyen ki kite m nèt, y ale m pa janm tande pale de yo ankò, paske yo yon ti jan wont tou. Piske gen de fwa, yo mande m prete aparèy, prete, swadizan, yon anivèsè yo pral fè lakay yo. Epi sa apre sa m vin tande, se pratik de dans ke, yon pratik de dans ke yo t ap kòmanse lakay yo, etsetera, etsetera. Donk, se yon bann dezilizyon ke mwen genyen, ki fè ke a yon sèten moman, m di, bon, m pral fè dans lan inikman kou prive. Gwoup, m p ap fè sa ankò. Donk, se sa k fè kounye a, se kou prive ke m fè. Paske tèlman gen pwoblèm. Ou pase anpil bagay nan afè gwoup. Wi. Ah, mantalite ayisyèn nan yon ti jan di. Pa egzanp, tout bagay se yon pwoblèm. Si yo pa menm koulè, se yon pwoblèm. Si yo pa menm wotè, se yon pwoblèm. Si yo pa sot nan menm zòn, se yon pwoblèm. Kounye a, sèl jan m aksepte yon gwoup, se si gwoup la vin jwenn mwen. Tout gwoup la vini, m ap aksepte gwoup la. Men, pou m pran e aksepte moun de divès rejyon ki pou vin nan menm gwoup la, m pa fè sa ankò. E sa ban m twòp. Otrefwa, m te jèn, m te ka goumen avè yo, men kounye a, m pa ka goumen. M pa ka goumen ankò. M dakò, m dakò. E, ok, Harry, n ap avanse, n ap avanse nan pwochèn kesyon an. Se pral, kounye a, pale nou enpe de pratik dans yo. E kòman w te konn viv li nan, alò, apati de 2005? Alò, pa apati de 2005, jiska 2005, alò. Paske 2005, men, tankou emisyon sa a, li, se pou premyè jenerasyon yo ke mwen wè de 75, lè lekòl ou a ouvè a, lè w te ouvè lekòl la, jiska 2005. Ok, pou mwen, se li menm ki premyè jenerasyon dans sosyal ou, alò, li kab pa sa, men m panse ke m pa twò egzajere nan tan yo. E, donk, pale nou de pratik yo depi lè ou menm ou kòmanse fè pratik, jan moun konn vin nan pratik ou, etsetera, avèk si ou konn al vizite lòt pratik deyò, ok, pratik lòt moun, ki jan ou te konn viv pratik yo, ki jan ou te konn wè yo, ki santiman ke ou te konn genyen, e kòman sa te ye, kòman ou te konn viv sa? Bon, otrefwa, pratik yo te bokou diferan. Kòm mwen di w se mwen sèl ki te la, donk tout moun te konn vin nan pratik mwen. E lè pou vin nan pratik mwen, gen de bagay ke m egzije ke w gen. Konprann? Ou pa ka vin nenpòt ki jan avèk tenis oubyen chemiz ou deyò, paske m esplike w ke lè chemiz lan deyò, yo pa wè mouvman hanch ou. E mouvman hanch lan trè enpòtan lè w ap danse. Donk, si yon moun pa fè l, m rele w akote, m di w met chemiz ou anndan, oubyen si ou debraye chemiz lan ouvri jis, m rele w, m di w sa, m montre w kijan lè pou al mande yon moun danse, kijan w mande l danse, lè fini, lè w fin danse, pou al depoze l nan plas li, paske m abitye wè de moun, lè yo rive lwen, pch, y ap mande yon fi danse, epi mizik la annik fini, plop, yo bay do, epi y al fè wout yo. Yo voye fi al chita. Al chita. Si nan pratik mwen, m wè yon moun fè sa, li ka pa elèv mwen, se zanmi yon elèv, m rele l, mwen di li si a bagay yo pa fèt konsa, men se fò w janti, fò w al mande moun nan janti, mande janti, jantiman. Si toutfwa moun nan akonpanye, mande konpay nan pèmisyon pou danse avèk li. Donk, si mesye a dakò, w al danse, si mesye a pa dakò, w al danse yon lòt kote. Answit, evite refize yon moun, yon moun vin mande w danse, ou pa renmen tèt li, ou di l non merci, je suis fatigué. E pou yon lòt ti moman, yon lòt moun vin mande w danse menm mizik la, ou leve w al danse. Très mauvaise impression. Très mauvaise impression. Jis, donk, tout bagay sa yo, m te konn enkilke yo, e kòm mwen di w, yon etranje vini, depi w fè l, mwen rele w jantiman, mwen esplike w ke isi a, men kijan, men kijan, men kijan. Donk, lè m al nan pratik lòt moun, ke m wè sa, m rele pwofesè a, mwen di l konsa, m wè tèl, tèl bagay la, ou pa gen enterè, paske si moun ap vin la debraye, byento moun serye p ap vin nan pratik ou a. Trè byen. Donk, etsetera, etsetera. Men o dènye moman, se la pagay. Ou konprann? Paske epòk w ap pale la, m te konn gen 4, 500 elèv, 4, 500 envite nan pratik mwen. Epòk m te El Rancho. M te konn gen fasilman 500 moun nan El Rancho. Men yo konnen depi se lakay mwen y ap vini, fò yo abiye yo kòrèkteman, epi pa vin avèk sandal tralala, mete soulye fème, etsetera. Ou p ap danse avèk chewing-gum nan bouch ou, ou p ap danse avèk chapo nan tèt ou, etsetera. Donk, men, byen jantiman, m esplike w poukisa. Yon chapo ki nan tèt ou, lè w ap vire fi a, rebò chapo a k ap pase nan zye l, oubyen ou vice versa, ou konprann? Donk, ça ne se fait pas. Epi, yo koute m. Ou ankò, pa egzanp, gen de moun yo vini, mwen di mwen, m ap aprann nou salsa sou de. Epi li di m konsa, a men, m pa nan danse sou de a, se sou youn. M di bon, m eskize mwen, men kòm gen lòt kliyan, lòt lekòl ki aprann sou youn, ou mèt ale la, w a di se mwen ki voye w. Paske mwen menm, m pa ka nan yon klas, m ap fè de, epi ou menm, ou kanpe akote, ou di m se 1 ou vle fè. Se 1 w ap fè. Trè byen. Donk, al fè 1 yon lòt kote. Ou konprann? Donk, kounye a se la debak. Kounye a se la debak. Lè w al nan yon pratik, w ap mande w si se nan yon pratik ou ye. Paske tèlman nenpòt ki moun vini, nenpòt ki jan, di yo danse lèd, yo pa respekte moun. M pa aksepte, bon, nan pratik mwen, m pa t janm etenn limyè, m te toujou kite limyè limen. Paske depi w mete mizik ayisyèn, se la debandad. Donk, se ploge. Alò, sa raple mwen, m te vin ann Ayiti avèk yon koup pwofesè de dans mwen. Epi, n al nan yon bal. Epi, m t ap danse, lè sa m t ak Nicole toujou, m t ap danse ak Nicole, epi pandan m ap danse a, m wè y ap ri, ri, ri. Mwen mande sa k ap pase. Lè m rive sou tab la, m mande yo, m wè nou t ap ri, kisa n t ap ri konsa? Yo di non, anyen, anyen. Lè m ensiste, yo di m, m gen enpresyon chak koup k ap danse sou pis la gen yon kabann nan do l. Donk, Kòmsi yo dòmi, ap dòmi. Yo tou sou dòmi tou. E kòmsi yo tou sou dòmi, tou sou kouche ansanm. Kòm te gen yon otèl tou pre, donk apre sa m sipoze yo pa rive lakay yo. Donk, sa m te konn fè nan pratik mwen. E bon, m konprann ke mizik ayisyèn, gen moun ki renmen danse mizik ayisyèn. Rive yon sètèn è, apati de 2 zè di maten, m mete mizik ayisyèn, m bese limyè. Trè byen. Donk, e a se moman la, moun ki vle danse konsa, yo rete. Moun ki te vini pou danse, vrèman, fè bèl danse, lè sa y ale, y al yon lòt kote. Trè byen, trè byen. Ay, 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 ay. Men se vrèman, n ap trase de trè bon moman la, hein. Wi, wi, wi. Men kounye a la, Harry, èske ou panse nou ka pale de deriv, de pwogresyon? Èske ou panse gen yon kèlkonk pwogresyon nan sa w ap gade la, nan jenerasyon sa, an tèm de, nan sa k rele dans, nan tèm dans lan ou, e sosyal an menm tan? Donk, èske nou kapab pale, alò, lè nou fin, lè nou fè de konparezon yo, lè nou fè konparezon ant ansyèn e nouvèl jenerasyon an, e èske nou ka pale de, èske ou wè genyen yon kèlkonk pwogresyon? M prefere di, m prefere fè kesyon, m prefere poze w kesyon an konsa pito. Èske ou panse gen yon kèlkonk pwogresyon oubyen se deriv total? Non. Se te yon deriv total. Paske m te sispann al nan lòt lekòl, tout rezon sa yo mwen di w yo. Men, mwen gen yon espwa. Espwa sa a rele Rodrigue. Paske Rodrigue, e depi 2 zan apeprè, 2 ou 3 zan, l ap antre ann Ayiti vin bay moun yo sètèn fòmasyon. Byenke m aprann ke l pran anpil gòl tou, men li jèn, li jèn, donk li ka Li ka ankese yo. Li ka ankese toujou. Li ka reziyen l ankese yo. Mwen menm m pa ka ankese ankò paske m pale yon de twa fwa avè w, ou pa kapab, bon, m kite sa. Donk se dènye espwa ki genyen. Byenke gon bann wounou wounou wounou, de moun k ap vin kote mwen, lè sa m pa aksepte, m pa aksepte sa. M pa janm aksepte ke yo vin pale m mal de yon lòt lekòl. Trè byen. Donk, gen de moun ki ta mande m si m kab ba yo leson. M di, Rodrigue ap fè travay la, kite Rodrigue fè travay la. Mwen menm, se kounye a, m pa fè kou pou moun al nan konpetisyon ankò. M fè kou senpleman pou moun ki anvi fè bèl danse, lè w ap fè fèt lakay ou oubyen w al nan yon bal. Men konpetisyon an mande twòp bagay. Yon bann moun ki pa gen lajan sifizaman paske se yon bagay ki mande kòb, e yo panse ke yo fè de twa ti danse la epi ou ka voye yo nan konpetisyon. Donk, se yon chapit ke m fèmen, chapit konpetisyon an, de mon kote. M pa gen laj pou sa ankò, m pa gen tan pou sa ankò. Ou konprann? Donk, monchè, m trè kontan ke Rodrigue kenbe flanbo a e m swete ke li rive kenbe l jiskobou. Misye ap fè yon travay kolosal, vrèman. Kolosal. Paske, alò, anplis de sa tou, se pa de kout lang ke yo ban mwen, kòmkwa se pa danse m ap danse, m pa t kay Fred Astaire vrèman, eksetera, eksetera. Oh yeah. Alò, moun sa yo vin di m sa yo, m di bon, m dakò wi ke se pa danse m t ap danse, se pa m t ap montre. Men fè remak la, twa ka elèv ki rive nan yon nivo nan peyi etranje, se lakay mwen yo soti, poukisa? Poukisa se lakay mwen yo soti? Donk, gen yon fwa, gen yon moun ki te di m, o, m gen chans ke tout elèv ki danse byen yo, se lakay mwen yo vin aprann. M di, bon, m pa kwè ke sa w panse a, se sa, ke sa li ye. M di, moun nan ka gen aptitid, men pou w ka ekstirpe aptitid la lakay li, fòk ou gen yon background ou menm. Paske si w pa kapab ekstirpe li. Eskize, Harry, banm eseye, eskize m si m ap fè ti bagay konsa. Non, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. E chak fwa gen yon bagay ki pase nan tèt mwen, m bezwen kòmsi santre l pou, paske m panse ke piblik Ayiti a tou, li kab fè menm, alò, li ka fè menm Remak la menm. Remak la, egzakteman. E si yon moun vin kote w, li di w konsa ke ou gen chans ke tout moun ki a w se lakay ou yo pase. Èske te gen lòt lekòl paralèl avè w? Wi, lè sa te gen lòt lekòl. Men, lè lekòl ke ou menm ou fè, m panse. Si se yon moun ki vin avèk dans lan. Moun sa a ki te vin di m sa a, se pa menm mwen ki te pwofesè li. Se yon elèv mwen ki te pwofesè li. Elèv ou te pwofesè l? Epi l al ouvè lekòl? Lè m di w elèv ki apre kèlke mwa ka louvri lekòl li. Ok. Ok. Donk, l aprann li kèlke figi epi l ouvri lekòl li, menm sa yo fè m nan, yo fè misye tou. Donk, li twouve ke elèv mwen yo danse twò byen. Donk, li panse ke se chans ke m genyen, ke se elèv ki konn danse ke m genyen. Alò, m di ke moun nan ka genyen anpil aptitid, men si w pa kab travay avè l pou fè ke aptitid sa a parèt, se pa fòt pa m. Harry, se terib, Harry. Se, franchman, kòmsi, oy. Se yon milye di, se yon milye di. Harry, entèvyou sa, franchman, m pa wè kòman m ka di w, kòman m ka, kòmsi sa, travay ke entèvyou sa fè nan mwen, anfèt. E, paske, kòman, m pa konprann kòman fè yon elèv kanmenm se ADN ou ki nan li, pou l kanpe anfas ou konsa. Kòmsi pou l ap di ke, e se kòmsi pa anyen ou fè a, l ap di ke ou pa t chanpyon vre, ou pa t bagay vre, kòmsi pou l kanpe anfas ou konsa. Yon elèv ke si se pa t ou menm, li pa t ap menm la. Vwala. Vwala. Men se aberan sa. Ebyen, mete sa sur le compte de l'ignorance. Mete sa sur le compte de l'ignorance. Paske nou gen anpil inyoran nan peyi a. Malerezman. Donk, Ok. Franchman. Franchman. Franchman, wi, franchman. Bagay la vrèman, bagay la. Bagay yo pa fasil, bagay yo pa fasil, non. Yo pa fasil. Kòmsi, man, kòmsi vrèman, m pa vle mete l sou le compte de l'Haïtien, kòmsi se l'Haïtien. Men, dèfwa m anvi di, men l'Haïtien, l'Haïtien. Paske, sa se yon pwoblèm, kòmsi, èske se yon pwoblèm edikasyon oubyen kisa l ye, anfèt? C'est exact. C'est exact. Paske m vrèman pa konprann kòman moun fè, kòman, antouka. Se yon pwoblèm edikasyon. Ann avanse, ann avanse paske franchman. Men lè w ap gade, lè w ap gade jan peyi a ye kounye a, se jisteman pwoblèm sa yo ki fè ke nou rive la, paske nenpòt moun konprann li ka prezidan Dayiti aktyèlman. Gen de moun ki te senatè, depite, m pa konn kijan yo fè rive la. M pa konn kijan yo fè rive la. Men se sa m di w Harry, nou, ansyèn jenerasyon an, kòmsi finalman, m panse ke aprè entèvyou sa, gen yon seri de bagay, yon seri de, kòmsi de moun ke, m panse ke si gen de envite ki ta pral di menm bagay yo, m panse ke y ap plizoumwen chanje l. Paske la a, nou responsab. Se sèten. De sa k ap pase la a kounye a, nou responsab. Wi. Paske gen anpil valè, se nou menm ki enkilke, kòmsi se nou, kòmsi gen de seri de deriv k ap gen la, se nou ki te gen yo avan ki enkilke l bay jenerasyon sa a. Ki fè ke yo vin kanpe konsa, yo pa respekte ansyen, kòmsi yo egoyis, kòmsi franchman, se nou responsab anfèt. Wi. M pa konn kòman nou pral jere sa, men nou responsab. Si nou vle jere l, fò n fè, se nou menm ki pou fò n gen konsyans de ke se nou menm ki koz. Wi, bon. Fò n gen de meyè pwofesè a tou lè nivo, paske menm nan lekòl klasik yo, gen de pwofesè, m pa konprann kijan yo ka fè rive pwofesè. Premyèman, yo pa pale okenn lang vivant. Bon, si se matematik w ap fè, menm si w ap fè matematik, men fòk ou kab eksplike matematik la. Egzakteman. Ou konprann? Men si w pa gen langaj, donk elèv ou yo ap manke yon bagay kanmenm. Donk, epi se konsa. Nou prale de mal an pi. Fò w ka transmèt, fò w ka transmèt sa w konnen an. Sa w konnen an, fò w gon mwayen pou transmèt li. E pou transmèt li, gon metòd pou transmèt li. Wi. Se sa. Donk, ok. Kounye a, Harry, nou wè deriv yo. E nou viv yo. Paske nou al nan pratik, nou viv yo, yo rive sou nou. Wi. Èske w panse genyen yon solisyon? Kisa w panse nou ka fè kounye a pou nou ta, si nou ta di ke n ap fè yon ti redrese pant lan? Kòmsi pou nou wè si nou te kapab gon lòt imaj de dans lan an Ayiti. Kòman, sa w panse ki ka fèt? Premye bagay m panse pou ta fèt, se jan m te kòmanse l la, pou nou genyen de asosyasyon ke nou fòme pwofesè yo, ki pou, lè y ap bay sa yo konnen an, pou yo bay li de la bòn fason. Paske si ou pa ka eksplike sa w ap fè a, kijan w vle pou moun nan konprann li? Ou konprann? Paske si m bezwen moun nan mete pye goch li devan, Epi m pa menm konnen sa k pye goch li ak pye dwat li. E moun sa a, apre 3, 4 mwa, l pral ouvri lekòl pa l. Ou konprann? Paske, gon epòk, te gen 126 lekòl ke m konnen nan peyi, nan Pòtoprens. 126. 126 lekòl de dans a Pòtoprens. Ou konprann? Lè m di w lekòl la, se tout akabi. Ki fèt nan yon garaj, ki fèt sou yon galri, ou konprann? Ya, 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 ya. Donk, e, anpil nan yo, bon, mwen rele yo pitit mwen, pitit pitit mwen, pitit aryè pitit mwen, paske yo tout se pitit mwen kanmenm. Wè, wè, wè. Yo gen ADN ou kanmenm, yo gen ADN ou kanmenm. Wi, wi. Paske, bon, gen de fwa, sa k pa konnen yo tèlman odasye ke lè w ap koute yo, ou ka vrèman kwè se le meilleur professeur ki egziste. Mwen asiste, m al nan yon pratik Carrefour, epi vin gen yon lapli, li t ap fèt o Grantè, gen yon lapli, nou tout antre anndan yon kay. Epi, yon ti nèg ki vin parèt, a, jodi a m te pare pou yo, m pral danse bò isit, bò lòt bò. Epi, m te gen yon zanmi avè m, zanmi an di, kòmsi ou danse, li di, pa gen pi gran dansè pase m nan Pòtoprens. Li di, ou konn danse pi byen pase Harry Polycarpe, e Harry Polycarpe, monchè Harry Polycarpe e timoun devan m. Men li pa menm konnen w non? Non, mwen la, m bò kote l, wi. Epi li di, kòman, w abitye danse kay Harry Polycarpe, w abitye, tout tan m nan pratik kay Harry Polycarpe, lè m sou pis, tout moun se desann pis la, ban m danse. Epi zanmi m nan di, Harry Polycarpe, w ap pale de Harry Polycarpe? Li di, wi, m ap pale de Harry Polycarpe. Li di, men frè Harry Polycarpe, wi. Li di, a, misye pa sanble ak Harry Polycarpe. Li di, se Harry Polycarpe menm. Li di, men se Harry Polycarpe menm. Ou konprann? Li di, se fofi lekòl, m pa janm wè l ankò. Donk, se jan de moun sa yo k ap ouvri lekòl yo. Donk, e trè souvan, yo gen yon langaj ki, pa egzanp, yo di w ke an 3 mwa, yo awogan. Yo awogan. Wi, an 3 mwa, y ap montre w 10 pa nan chak figi de la de se. E èske yo pa menm konn non figi a? Y ap montre moun yo, w ap vire adwat, w ap vire agoch, menm non figi a yo pa konn. Donk, se sa k mete nou nan sa nou ye la kounye a. Men, kòm mwen di w, Rodrigue ap pote flanbo a, paske mwen, l ap fè yon travay serye la. L ap fè yon trè bon travay. Yon trè bon travay. Sitou avèk konbit Rhythm Round nan, ki se vrèman yon gwo travay. Se vrèman yon gwo travay, men li bezwen push, Harry. Se sèten. Travay la pa fasil. Travay la pa fasil. Dayè, m ap gade nonb de moun ke l genyen, l ta sipoze gen plis moun. C'est exact. Men chans li genyen, se ke li pa abite an Ayiti. Si l te abite an Ayiti, li fini deja. Frap yo petèt te ka rive jwenn li pi vit. Wi, epi li t ap dekouraje pi vit tou. Ou konprann? Paske la, yo konnen ke misye lòt bò a, se li k ap pote bagay yo, donk yo pa ka fè twòp frekan. Malgre gen kanmenm ki panse ke yo konn danse pase l, wi. Yeah, yeah, yeah. Paske kanmenm li nan sous la. Wi, se sa. Lè y ap di l sous la. Men m panse ke, èske ou panse ke li te ka diferan pou ou tou, si se menm jan ou te fè? Si, pa egzanp, ou pa t ap viv, ou pa t vin viv ann Ayiti menm? Sètènman, sètènman. Kòmsi defwa ou konn fè antre soti, ou konn vini, ou tounen, ou al ankò, defwa ou vini, men ou kite de moun kòmsi. Wi, wi. M ap ba w yon anekdòt. Lè m fèk antre ann Ayiti, m te gen 6 ou 7 mwa ann Ayiti, m gen yon kouzin mwen ki di m m pa fè sifizaman reklam, men ke l gen anpil zanmi, l ap fè yon fèt lakay li, epi l ap envite tout zanmi yo, epi m ap bay yon ti show a Nicole. Ok, men li pa di tout, li pa di yo sa non, ke ap gen yon show. E o moman ou, vè minwi konsa, epi l anonse ke pral gen yon ti show la, e ke gen yon koup ki pral danse. Lè nou fin danse, tout moun, oh, nou danse byen, bagay konsa, kòman pou nou lè kou isi? Yo soti pou enskri. Epi, yo mande, de quel pays êtes-vous? Nou di nou se Ayisyen, epi lè yo refwadi. Men tout moun ki te sipoze vin danse yo, yo pa vin danse paske se Ayisyen. Donk, se la mentalité de ce pays. Donk, mantalite a, li a zewo. Li grav, li grav, li grav, li grav. Donk, tout sa k ap pase la, se kesyon de mantalite, Harry? Oh, sètènman, monchè. Sètènman. Nous sommes entourés d'ignorants. Et ce sont des ignorants qui s'ignorent. Paske si w inyoran, ou aksepte ke ou se yon inyoran, ou fè respè w. Men lè ou inyoran epi ou konprann ou se yon pakèt afè, se grav. E moun sa yo, yo trè odasye, yo ka rive konvenk ou fasilman. Yo ka rive konvenk ou fasilman. Donk, travay la, se yon travay ki vrèman pa fasil. Chanje imaj dans la an Ayiti la, li. Li pa fasil, li pa fasil. Men li pa enposib, non? Bon. En ce sens que tout sa w wè k ap Rodrigue yo, yo gen yon sèl bagay nan tèt yo, kite Ayiti, al ayè. Donk, fòk pou n ta ka, yo ta regilarize, fòk yo ta rete an Ayiti pou yo preche la bòn nouvèl. Tandiske, sèl sa k nan tèt yo, se kite Ayiti, al danse lòt bò. Bon, m konprann yo. M konprann yo paske dans la pa tèlman gen kòb ladan l an Ayiti. Donk, si lè w rive lòt bò, ou gen fame avè w, ou gen kòb avè w, donk, ce qui n'existe pas dans notre pays. Paske Ayisyen, menm si l wè w fè bagay la byen, li p ap janm ba w konpliman pou li. Ou gen dwa wè, Ozetazini, lè ou pa menm bezwen bay cho, ou rive nan yon kote ou fè yon bèl ti danse, tout moun bat bravo. Tandiske an Ayiti, lè si w monte sou pis pou kò w, ou bat bravo, bon, ou kraze fèt la. Ou kraze fèt la paske moun yo, yo jennen pou yo pa vle al fè tenten, ni yo p ap aplodi w non plis. Ou konprann? E se pa pou dans la sèlman, se pou anpil lòt bagay. Se pou anpil lòt bagay. À tous les niveaux, hein. Wi, wi. À tous les niveaux. Kounya, Harry, kounya, nou pral poze w yon kesyon ke m pa poze pèsòn lòt moun ankò. Ke se sèl ou menm mwen pral poze l. Ok? Paske se ou menm ki se yon lòt envite ke m genyen, yon envite espesyal. Donk, emisyon oblije espesyal. Donk, tout sa k ap fèt nan emisyon oblije espesyal. Mèsi. Donk, kesyon an se kisa l ye, se èske w genyen yon rèv ke ou t ap karese e ke ou pa reyisi abouti? Oubyen ou ta espere ke relèv la fè l kanmenm? Èske ki rèv, èske ou ka pale nou de rèv sa? Bon, fò m di w ke mwen te reve, kòm mwen di l avan, ke lè ann Ayiti gen yon fèt, pou fèt sa a repann li nan tout peyi a. E m te rele l Tout Ayiti Danse. Ok? Ok. Mentenan, li vin ase difisil pou fè Tout Ayiti Danse, paske, kòm mwen di w, moun yo pa janm kab tann yo fin pran yon maksimòm pou yo ka ouvri yon lekòl de dans. Donk, e menm si mwen menm, mwen ta anvi mete yo avè m, li pa posib. Alò ke mwen menm sèl, m pa t ap janm ka fè sa m ta anvi fè pou Ayiti. Kòm mwen di w, m ta gen dè milye d Ayisyen k ap danse atravè lemonn, e se pa danse pou danse, pou yo chanpyon, pou kale tout blan yo. Se te sa mon ide, pou yo kale tout blan yo, paske lè m te ka Fred Astaire, akoz di fèt ke m pa t blan, yo te ban m anpil pwoblèm. Anpil pwoblèm. Pa egzanp, lè pou m t al nan konpetisyon de toutes les écoles de danse, Malgre se mwen ki te chanpyon de toutes les écoles de Fred Astaire des États-Unis et du Canada, se pa mwen yo te chwazi pou al reprezante yo lan konpetisyon toutes les écoles de danse des États-Unis. Se yon koup blan ke yo te chwazi. Men erezman, se Dagmar Hervel te di m, pa gen pwoblèm, m ap kontinye coach nou, epi an kachèt, epi nou pral parèt sou yo pou yo sezi. Paske, e lè m te chanpyon Fred Astaire, se Linda Dean ke m te genyen kòm pwofesè, ki te chanpyon sèt fwa, chanpyon di monn deja sèt fwa. Yo vin ban m yon lòt ti pwofesè ki pa janm al nan konpetisyon ditou. Dagmar di m, pran koregrafi yo a, fè kòm si de rien n'était, epi mwen menm, chak samdi, m al danse nan yon basement avèk Dagmar ki vin depi 8 è di swa jiska 4 è di maten. Alò, fò m eksplike, m ap pale w de Dagmar. Dagmar, se li ki te ekri tout liv, ni pou Fred Astaire, ni pou Arthur Murray. Ok? Ok. Donk, se yon pakèt afè l te ye nan dans lan. E li di m ke le fait elle était estonienne, du fait ke l pa t amerikèn, li te jwenn anpil pwoblèm pou l te ka reyisi nan dans lan Ozetazini. Li te pami premye dam ki t ap danse avèk Fred Astaire. Yo retire li epi yo ranplase l pa plizyè lòt blanch, byen ke l swa blanch osi wi, men li te pa amerikèn. Ginger, konprann? Donk, m pa bezwen di w pou mwen menm ak Nicole ki nèg, donk yo te ban n pa mal de pwoblèm. Il est vrai que nan epòk sa yo, rasis la t ap fè Wi, te pi grav ke kounye a. Rasis la t ap fè ravaj, hein, nan epòk sa. E Arthur Murray mwen rasis ke Fred Astaire, hein. Arthur Murray bokou mwen rasis ke Fred Astaire. Donk, se pou m di w ke se sa, se lè m rive al danse dezyèm fwa a, Tout moun sezi paske y ap atann ke mwen fè koregrafi ke dezyèm pwofesè a te montre m nan. Epi kounye a, lè nou kòmanse danse Nicole avè m, tout piblik la, m te nimewo 32, tout piblik la, 32, 32, 32. Yo pa t fouti pa aksepte ke nou sot chanpyon. Paske tout sal la te wè se nou ki te pi bon. Donk, se gras a sa, otreman yo t ap chèche yon jan, menm si nou pa t ap dènye, men yo ta fè n twazyèm, katriyèm petèt. Ou konprann? Wè, wè, wè. Ay, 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 ay. E, men, ou veki anpil bagay. Bon. E lavi a pa fasil de tout fason. Kèlkeswa kote ou branche, lavi a pa fasil. Alò, je te disais que pou ke m ta ka rive reyalize rèv mwen an, fòk mwen ta ka reyalize e fè pwogramasyon ke m te gen entansyon fè a, fòme sifizaman de pwofesè konpetan ki pou te ka ouvri lekòl, menm si yo te kenbe. Alò, Ayiti gen yon lòt pwoblèm, liv de se non l ki pou parèt. Pa m nan rele Polycarpe Institut de Danse, so pa yo ta rele Jasmin Institut de Danse, ou konprann? Bon, gen youn nan elèv mwen yo ke m ede monte lekòl de dans li. Pou l ka ret avèk mwen, m di l n ap fè yon bagay. M ap ba w 20% de lekòl mwen an, ou menm, m ap gen 80% de lekòl mwen. Alò ke se mwen ki pral pwofesè, se mwen ki pral anseye pwofesè yo tout bagay. Li di m, bon, l aksepte pa m nan, men l pa aksepte, l aksepte pou mwen asosye avè l, men li menm, li pa aksepte ke m asosye a lekòl li a. L aksepte asosye ak lekòl pa m nan, men l pa dakò mwen asosye a lekòl pa l la. Byen ke se mwen menm, se mwen menm ki pwofesè li, k ap anseye. Ou konprann yon bagay konsa? Donk, tout bagay sa yo, mwen ke, alò, sa k on ti jan sou mwen, se ke pou ballroom nan te pran atravè lemonn, sa pran 40 an. 40 an pou ballroom nan te kòmanse pran. Donk, kòm mwen gen 40 an ann Ayiti, donk avèk Rodrigue, m panse ke menm jan sa pran Ozetazini an, l ap fini pa pran isit tou. Men fòk Ayisyen ki fin pran kou nan men Rodrigue, ki rive lòt bò a, yo chanpyon, fò yo ta ka tounen de tanzantan ann Ayiti, vin ede. Ou konprann? Menm jan, tandiske gen lòt ki chanpyon, menm yon cho yo p ap vin bay pou Ayisyen ann Ayiti. Paske m t ap fete 40èm ane m ann Ayiti, gen de de mes anciens ke mwen te envite pou vin, m t ap fè yon bèl espektak, pou m envite yo nan espektak la, yo pa vini. Se Rodrigue ki aksepte vini. Ou konprann? Alò ke Rodrigue n'a rien bénéficié de moi. Rodrigue te peye kou l nòmalman e jiskaske l kite lakay mwen. Paske anpil nan lòt yo, donk gen youn ki te ann Ayiti, ke m te envite tou, li pa danse pou mwen. Se Rodrigue ki aksepte danse pou mwen. Se sa k fè m pa gen dwa pa pale de Rodrigue depi y ap poze m kesyon, fò m nonmen non Rodrigue kanmenm. E fò m di w ke misye gen menm apresyasyon pou ou tou. Bon. Paske ou se yon moun vrèman ke misye renmen anpil. Misye renmen w anpil e. M apresye sa. Yeah, misye se yon moun, paske m toujou di sa. E misye gen yon valè lakay li ke m renmen anpil, ke m toujou di tout moun sa. Depi w ap viv ou pa gen gratitid, ou p ap viv. Ou p ap viv. Paske gratitid, se li k fè w moun. Lè yon moun fè byen pou ou, lè w si ke moun nan kontribye nan sa w ye, ou konprann? Ou dwe moun sa. Ou sipoze bay moun sa respè l tout kote ou pase, paske se li, li nan ou, paske se li k fè w moun ou ye a. Li kontribye nan ou. Se sèten. Ou konprann? Donk gratitid, ou moun pa gen sa, e pou mwen, ou fin viv. Ou pa moun ankò. E sa w di a, mwen m tèlman kwè ladan li ke m konn anpil moun ki etidye Ozetazini, ki fè etid Ozetazini, k ap viv Ozetazini, yo pa renmen Ameriken. Yo di Ameriken se tenten e ke y ap pale de Poutine, alò ke yo pa konn okenn. Alò, mwen di yo, si m sa m ye jodi a, se gras a Amerika. Donk, m ap mouri, menm si Amerika pa ta bon, men m ap mouri avèk di kote ameriken. Paske si se pa t Lèzetazini, byen ke m te konn, m te konprann ke m te konn danse, men si m pa t al Ozetazini pou m al aprann sa l fè la, se pou kòb mwen, e pa gratis. E li pa bon mache. Malgre tou, mwen respekte Ameriken, nan pwen anyen pou fè mwen pale Amerika mal, e pou m ap glorifye Poutine. Non. Ou konprann? Donk. Poutine pa fè anyen pou ou pratikman. Poutine pa kontribye nan sa w ye. Wi, bon. M gen youn nan elèv mwen yo ke yo poze kesyon, lè l rive yon sèten nivo, yo poze l kesyon ki kote l aprann danse, li di l konn danse depi nan vant manman l. Li pa di se lakay mwen l aprann nan vant manman l. Sa vle di ke, sa vle di, non men, kanmenm, li danse nan vant manman l lan, li pa, e pa ballroom dancing ke l aprann danse nan vant manman l lan. Donk kanmenm, se kote la, li pase lakay ou. Donk li pa ka di se nan vant manman l ke l aprann danse la l konnen yo. Non, li pa janm nonmen non m. Moun nan di l. Ah, se pou l pa nonmen non w ki fè l di sa. Sètènman. Se pou l pa nonmen non m. Oh God. Antouka, tout sa yo, se de bagay ke nou deplore. Wi. E malerezman. Men m pa rayi yo pou sa. M pa rayi yo pou sa, paske m sipoze yon jou y ap wè ke, ah, Harry te gen rezon. Wi, wi, men fòk toujou genyen ti bagay sa yo, ti entèvansyon sa yo. Fòk gen de moun tou ki pou pwouve yo sa, ki pou moutre yo sa. Paske se si ke, gon bagay ki di move abitid yo, yo gen lavi di. Ah, se sèten, se sèten. Alò, sa konfòte m enpe, se ke gen youn ki te di m, ki te ekri m yon bèl ti lèt pou l di ke mwen se yon Bondye. Paske mwen chanje lavi l du tout au tout. De sa l te ye avan a sa l vin kounye a, se ke se yon Bondye sèl ki avèk mwen menm ki pou rive konba yo. Wi, non, se si ke w ap jwenn, w ap jwenn, gen moun ki konprann sa. Gen moun, e se sa yo k ap rekonfòte w tou, paske, e se sa, Harry. Jezi te gen moun ki rayi l, dayè se sa k fè yo krisifye l. Wi, wi. Donk sa vle di ke tout moun p ap janm renmen w, tout moun p ap janm bay sa w fè enpòtans. Non, sa se sèten. Donk w ap toujou jwenn sa. E erezman, erezman se konsa l toujou ye, erezman se konsa l ye paske w p ap, lefè ke kote moun, on moun di w, di w li ba w kou nan do a, oubyen li pale w mal la, ou nik vire tèt ou, ou on lòt moun ap fè lwanj ou. So, se konsa l ye. Donk, se sa ki ba nou fòs tou pou nou toujou kenbe yon bagay pozitif ke n ap fè. Paske nou p ap jwenn, n ap toujou jwenn kritik la, n ap toujou jwenn moun ki pa vle wè nou, n ap toujou jwenn moun k ap baleye pye nou, n ap toujou jwenn moun ki pa renmen travay ke n ap fè a, k ap krache sou efò nou, n ap toujou jwenn sa. Men erezman tou, nou gen de moun tou ki konprann, ki bay sa, ki bay travay ke n ap fè enpòtans. E se moun sa yo ki ap ba nou fòs pou n avanse. Wi. E enpòtan se ke pa pran moun sa yo oserye, epi kontinye travay, kontinye bay sa w gen pou bay la, jan pou bay li. Egzakteman. Men Harry, se sa m te pral mande w la. Harry, se yon dènye mo, wi, m te pral mande w avan m fini. Ou genlè tou kòmanse bay li, eben, tou kòmanse, tou kontinye. Ou mèt tou kontinye sou menm lanse a. Wi. E pale a pèp la. Wi, bon, e sa m ta renmen di, se ke pwofesè k ap vini apre m yo, si yo tande pwoblèm ke m te genyen, ke y ap, yo ka genyen yo e ke petèt ke yo ka gen pi. Men lesansyèl, lè w ap fè yon bagay, eseye fè l byen. Depi w fè l byen, anyen p ap detounen w de chemen w. Pa egzanp, si w ap koute adwat, w ap koute agoch pou drese kò w, w ap tonbe nan falèz. Se pou w ale dwa devan w, aprann trè byen sa y ap aprann ou an, epi kounye a lè w ap bay li, pou bay li osi byen. Pa okipe de moun k ap, w ap toujou jwenn moun ki pa vle wè w, e le pli souvan moun ki pa vle wè w yo, se jalouzi yo ye, se jalouzi yo fè, se pa vrèman, e moun ki pou konnen diferans lan p ap pran yo oserye non plis. Donk, esansyèl nan lavi, se fè sa w gen pou fè a, epi w pa gade ni adwat ni agoch, ou pa okipe moun. Trè byen. Objektif klè. Trè byen. M remèsye w anpil pou opòtinite sa a ke w ban mwen. M remèsye Rodrigue, m ap pale de Rodrigue ankò, pou relè sa a, ke gras a li, peyi a pral kontinye avèk dans lan, paske m pa ta renmen avan m mouri oubyen lè m fin mouri pou yo di m dans lan tonbe, paske si pa t gen Rodrigue, m gen enpresyon ke avèk mwen, dans lan t ap fini tou, paske twa ka lòt ki la yo, yo pa t ap, yo pa ta pral fè l on fe non plis. Paske lè w pa gen anpil bagay pou bay, yo rekonèt ou rapidman epi bon. Egzakteman. Ou fini. Ok? Ou pa t pran anpil. Se si ke ou pa t pran anpil pou bay. Jisteman, jisteman. Fò w genyen pou w ka bay. Vwala. Ok. E kounye a se mwen ki pou remèsye w, Harry, paske byen ke, fò m di w sa, m t ap genyen pou m envite w nan emisyon an, men se pa t ap ko kounye a. Ou konprann? Paske yon moun tankou w, m pa t vle resevwa w nenpòt ki jan. M te vle omwen tann se lè emisyon an. Ou pran chè. Pou se lè sa a m envite w, men Rodrigue, m pale, sa fè Rodrigue, li tyen aske m pase w nan emisyon an, paske li di se pandan cho, se pandan fè a cho a pou tou bat li. Wi, wi, wi. So, m apresye sa. M apresye, m byen kontan, m byen kontan tou ke m ka bay yon ide de kijan sa ye, e ke m espere ke sa k pa bon yo, y a vin bon, e sa k te bon yo, y a vin pi bon. Trè byen, se sa, egzakteman, egzakteman. Donk, Harry, mèsi anpil dèske ou te aksepte kanmenm, ou te aksepte envitasyon an. E, alò, jan ke m toujou di l avèk dansè ki pase yo, se p ap yon dènye fwa, Harry, paske m panse ke n ap genyen pou nou fè yon ti entèraksyon antre dansè. Yon ti ajisteman. Wi, wi, egzakteman. Lè m di ajisteman, e antre dansè, n ap genyen pou nou fè yon ti pale antre dansè. Kòmsi plizyè dansè ap met tèt yo ansanm pou yo pale de vizyon yo, de pwojè yo, pale de dans lan an jeneral. Yon ti pwojè konsa m genyen, ou konprann? Donk, m panse ke sa ka rive ke yon lè konsa, m reenvite w ankò. Ok. Pou patisipe nan. Toujou à ta disposition. Nan ti, dakò. Mèsi. E sa fè m plezi. E à la prochaine, Harry. À la prochaine, à très bientôt. E si w vin fè yon ti tou an Ayiti, w a vin wè m. Enpòtan, enpòtan. Byen ke m konn vini nan pratik ou yo, men se pa souvan. Wi. M panse sa fè lontan depi m te ale Petyonvil yon lè. Sa fè bon ti tan, men m panse ke depi peyi a bon la, gen mwayen pou n vini, n ap toujou vini, vin ba w ti vizit pou n ka pale, echanje. Vin ban m yon ti koudmen tou. Fas a fas. Alò, ilè vrè ke m si ke ou pa vrèman konnen vizaj la, paske m pa vrèman, kòmsi nan dans lan, m pa t vrèman yon moun kòmsi ki ki te asidi. Egzakteman. Donk, m pa vrèman fè konpetisyon. Ou pa t gen moustach ak bab non plis, lè sa. Egzakteman, sa la tou. Alò, men pa kont, m te konn fè show. E m ap danse depi an 95 tou, fò m di w sa. E depi an 95, m pase nan men Alezi, e Fitzgerald, m pase nan men, te gen Pierre Richard Cadet. M pase nan men, alò, de moun ki pase nan men w, m pase nan men yo. Donk, se kòm se konsa l ye. Donk, m pa t vrèman fè konpetisyon, sa fè ou pa t vrèman konnen m. Men, Donk, ou se yon pitit pitit mwen. Egzakteman, se yon pitit pitit ou k ap pale. Donk, m te vle fè yon bagay pou dans, paske si m ap danse depi tan sa a, m pa fè konpetisyon, m pa kite non m antanke dansè, m pa kite yon lekòl k ap mache, k ap bagay, m te di kanmenm fòk mwen fè yon bagay pou m kite pou dans, se sa k fè m vin avèk ide emisyon sa a. E m te vle pou m kite yon bagay. Pou m fè yon bagay k ap rete pou dans. Se sa k fè m. Ekstraòdinè, ekstraòdinè. E m swete ke w kontinye e ke w pwogrese. Mèsi. Paske nou bezwen sa. Sa ap pèmèt anpil moun konprann mye. Paske lè m ap gade lòt yo k ap pale jisteman abiman, jan pou abiye pou vin nan dans lan, bagay sa yon ti jan fatige m. Danse, abiye nenpòt ki jan. Se pa nòmal. Kòmsi se nan mache yo prale. Se pa nòmal. Egzakteman, egzakteman. Harry, mèsi anpil. À la prochaine. Parèyman. Mèsi, à la prochaine. Dakò. Lannuit tonbe, yon tè kritap, tim tim bwa chèch. Lavi a te konn bèl o. Piti piti plen kay, ti won san fon, kon t ap tire. Lavi a te konn bèl o. Madan Fredou, yon sèl refren, dodo titi. Si w pa dodo, krab la va manje w. Machann mizik ap bay serenad. Que de larmes j'ai versé lorsque tu m'as quitté. Kote yo, papiyon la Senjan, wanga nègès nou yo. Kote yo, machann bonbon lejè, la dous ki vyen kenèp. Te ka chwazi drive-in ciné, Rex Paramount. Lavi a te konn bèl o. Sot jis Kafou, twoup Bakoulou e Bolele. Lavi a te konn bèl o. Lè m ap sonje kèmès Lali Balde Salon. Voulez-vous danser? Mais non, je suis fatigué. Babèt sou de kawo, la bay cho. Voilà, se te Harry Polycarpe, le père du ballroom en Haïti, dizyèm envite nou pou dizyèm epizòd seri podcast videyo Tandans Ayiti yo. Mwen panse ke Rodrigue gentan di tout sa mwen ta dwe di ki pou kalifye gwosè mesye sa. Mwen p ap rete plis, mwen panse ke epizòd sa, li vo sa li vo a. Donk, ou konn sa pou w fè si toutfwa ou te renmen travay la. Like, pataje o maksimòm, kite yon ti kòmantè pou ou ankouraje nou nan travay la. Merci d'avoir regardé cette vidéo jusqu'à la fin. Prenez tous soin de vous et à très bientôt pour la suite.